Sa va loure, sa va loure, sa va loure nan non lwa yo, vodou djowou yo. Mwen espere nou tout anfòm. Jodi a se setyèm epizòd Ti Koze avèk Bawon. Yon ti koze, yon ti pawòl, yon lapawoli, yon refleksyon, yon konsèy chak maten mwen pote pou nou ki pase sou yon pakèt platfòm, ki pase sou chèn YouTube Mèt Baron de Poungwe, chèn YouTube Lakou Jacques François Sosyete Milogan, Radyo Baron Entènasyonal e Spotify Ti Koze avèk Baron, Radyo Baron Entènasyonal Podcast. E gwo manman penmba a e podcast sa li disponib sou radyo baron entènasyonal.com. Podcast Ti Koze avèk Baron. Jodi a se mardi 25 out 2026. Vodou, nou viv vodou a. Vodou se syans, vodou se konesans, vodou se mòd de vi. An nou gade vodou mòd de vi a. Mòd de vi a li pa chita inikman nan diskou, nan pawòl. E lè nou di vodou mòd de vi, sa di se fason ou viv vodou a. Fason ke ou enprenye vodou a nan tout aktivite ou, nan tout aspè kotidyen ou. An nou pran egzanp, nou manje nan prensip vodou. Lè di manje prensip vodou, le maten, nou bwè te anmè. Paske se konsa granmoun yo lontan yo, lè yo leve, yo te genyen pou yo te bwè te anmè, kafe oubyen chokola. Lè yo pral dòmi, yo bwè te ginen. E granmoun lontan, vodouyizan yo te genyen yon fason yo manje. Yo manje manje maten, midi, epi aswè. E chak jou te gen manje pa l. Lè yo fin prepare manje, mete sou tab, e tab lontan, granmoun yo te konn nan mitan. Yo met tab la nan mitan. E fini tout moun chita arebò tab la. Te gen plas pou tout moun. E lè yo fini, yo kite yon pla. Yo konn di, pla sa a, se pou sizoka, pou le pasan, pou lè vizitè. Manje, vodou se mòd de vi. Nou sèvi, ebyen, nou sèvi ak vodou kat eleman, kat eleman yo. Se pa san rezon nou wè anba tonèl, moun yo, yo pye yo atè. Yo gen pye atè, e lè yon espri vini, y al chèche yon gode dlo oubyen yon boutèy wonm avèk yon chandèl. Gen diferans ant chandèl avèk bouji oubyen balèn. Lè avan sa, avan bouji, te gen chandèl, nou wè chandèl ki fèt avèk lasi, si myèl yo. Sa nou konstate, nou ka wè nan anpil seremoni vodou, moun yo ap salye lwa, yo genyen bagay nan pye yo. Fòk mwen di nou sa, se yon mank dedikasyon, se yon mank de konpreyansyon pa rapò o prensip vodou, o règleman vodou. Le principe du vaudou, le règlement du vaudou demande à ce que la personne enlève ses chaussures. Li ta sipoze retire chosi li e lè si li devan tab lwa a. Li devan jouk la, li devan kouvè la, pou li pa respè pou espri yo, pou dyo yo e pou tè la kòm eleman. E se pou sa ke nou di nan ti koze avèk Bawon, tanzantan n ap pote pou ou e kèk ti konsèy, kèk ti refleksyon, pou pèmèt ke e lè w ap sèvi, lè w ap pratike, ou pratike tankou defen te la, tankou zansèt ou te la pou kenbe tradisyon ansestral la. W ap wè ke vodou a li natirèl, li pa fè, pa genyen tout bann bagay. W ap wè lè nan gode dlo a, nan pòt dlo a, yo mete 3 branch bazilik ladan l, yon grenn sèl, yon grenn sik, pou yo sakre gode sa, sakre dlo sa. Men ou pa wè pil pafen ladan l. Paske vodou pa konnen pafen. Vodou konnen fèy nan bwa. Vodou konnen dlo. Vodou konnen kleren. Kann ki fèy. Se kann ki fèy, dlo. Lè w ap fè yon otèl, w ap fè yon tab, e bat pou plis natirèl posib. Chèche kleren, chèche dlo, chèche siwo kann. Bat pou natirèl plis posib nan kivèt la, chèche bazilik, chèche mant, chèche noyo, dlo kokoye, mete nan kivèt sa pou benyen tchovi yo, pou rete plis natirèl, paske pafen ou pral itilize a, ou pa konnen tout engredyan k ladan l, ou pa konnen tout sa k ladan l, men ou menm lè w fè beny sa, beny ou pral fè a, ou wè se ou menm ki itilize plant yo. E se te plant ke w te plante, ki te devan lakay ou, oubyen dèyè pòt la, dèyè pòt la ou te genyen yo dèyè lakay la ou te plante yo, epi w al kase fèy, ebyen ou fwote, ou benyen timoun ou, ou benyen tchouvi yo, ou benyen madanm, ou benyen pitit, ou benyen tèt ou. An nou rete nan vodou prensip elemantè yo. An nou rete nan vodou mòd de vi a, vodou orijinal la. Vodou ki chita sou nati la. Paske le vodou est naturel. Le voodoo est naturel. Le voodoo est simple. Vodou pa konplike ke jan n panse a. Se konpreyansyon pou nou chèche, chèche konprann vodou a. E konpreyansyon an, li nan ou deja. Se ou ki pou reveye konsyans sa a. Reveye sa k ap dòmi an pou pèmèt ke ou rantre nan prensip. N ap genyen, e pa bliye, nou genyen emisyon Gran Lakou k ap reprann mèkredi premye septanm. Emisyon an l ap reprann, li te konn fèt a 19 è sou radyo a ak sou TikTok. Men l ap fèt a kòmanse a 20 è. 20 è pou 23 zè. Atravè emisyon sa a, nou pral pale an pakèt koze. Kòm dabitid, n ap genyen de envite e pou vin bay pote konsèy pou moun k ap fenk demare nan vodou, pou moun k ap fenk pratike, ki fenk, ki ta renmen pratike. Ebyen se emisyon Gran Lakou. Emisyon Gran Lakou, w ap jwenn li sou Radyo Bawon Entènasyonal. W ap jwenn li sou Mèt Bawon de Pongwe. Tout platfòm. E jan m toujou di nou an, se pou nou sipòte Mèt Bawon de Pongwe sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, sou TikTok, sou X. E sipòte Mèt Bawon de Pongwe. Se pou n sipòte Lakou Jacques François sou YouTube. Sipòte Asosyasyon Miloukan sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok. Se pou n sipòte Radyo Bawon Entènasyonal ki sou tout platfòm nou konnen yo. Depi sou TikTok, pase sou Instagram, ale sou Facebook, pase sou YouTube, X, Blue Sky, e sou WhatsApp, tout kote nou wè Radyo Bawon Entènasyonal, sou Spotify, tout kote nou wè Radyo Bawon Entènasyonal, se pou nou abòne, e ou ka koute radyo a chak jou. Bèl mizik, bèl emisyon, koute radyo a chak jou e ou p ap regrèt lè w koute nou. Lè w koute radyo a sou entènèt, ou p ap gen okenn regrè. Se bòn mizik, mizik k ap ede w konprann, mizik k ap chanje w, mizik k ap anime lespri w tankou lematen. Lematen, nou genyen la matinale de Bawon. Bòn, yon pakèt bèl mizik vodou. Lematen, antre 6 è e 9 è. 9 è pou rive 11 è, ben, nou genyen seremoni vodou ke n pase pou ou. 11 è, midi, emisyon podcast. Midi 15 è, ebyen, nou genyen yon balad, nou pote pou ou bèl mizik. Epi, 15 è pou rive 18 è, nou genyen de tout kout tanbou nan Karayib la. Kèlkeswa gwoka, kèlkeswa bèlè, enago, ibo, dawome, yanvalou, se sou Radyo Bawon w ap jwenn yo. Vin aprann tradisyon, vin aprann tradisyon ki genyen nan Gwadloup, nan Matinik, nan Giyàn, nan Repiblik Dominikèn, ann Ayiti, Sent Lisi, Barbad, tout peyi nan Karayib la vin aprann tradisyon sa yo sou Radyo Bawon Entènasyonal. Epi 18 è, 20 è, ebyen se nou genyen seremoni vodou ke nou fè w pou aprann, pou ka konprann seremoni yo. 20 è, 23 è, ebyen se emisyon live sou Radyo Bawon Entènasyonal, emisyon Gran Lakou. 23 è, minwi, se podcast pre-anrejistre, ebyen ki se Kozri Vodoun. Se la anpil moun te kòmanse konèt nou, se atravè podcast Kozri Vodoun ke anpil moun, jodi a la, si gen anpil moun ki fanatik Mèt Bawon de Pongwe, se gras a podcast nou te konn fè sou chèn YouTube. Alepòk, se te sou non Emmanuel Salomon, ke nou pral vire sou non Mèt Bawon de Pongwe. Epi podcast sa a, li pral simaye sou Radyo Bawon osi egalman, Radyo Bawon Entènasyonal. Podcast sa a, w ap jwenn li sou radyo a chak jou. Epi minwi pou 6 è di maten, se Rasin Ginen, bon vodou sou Radyo Bawon Entènasyonal. Antouka, jodi a se madi, se premye jou Lafrik Ginen, se jou pou nou fè liminasyon, jou pou nou jete dlo, limen chandèl, fè ti lanp nou, depoze kafe pou mètrès manbo. Bon lizay tout moun, tchenbe rèd, pa moli. A demen pou yon lòt ti koze avèk Bawon sou diferan platfòm yo.